Bonjou, bonswa tout zanmi Pwen Wouj, byenvini nan emisyon pa w la. Nou konnen se toujou yon plezi pou n pote emisyon sa lakay ou. Dotan plis nou konnen cette nouvelle famille l ap grandi de jour en jour e objektif nou, jan w konnen l deja, se chache Ayiti nou vle an, Ayiti nou swete an, Ayiti jan l dwe ye an. N ap goumen ansanm pou n jwenn Ayiti sa a. E emisyon Pwen Wouj se sant Ayiti sa a ke n ap chache an. Nou gen plezi pou n pote emisyon sa a lakay ou. Eben, e dosye Jovenel Moïse, eben, e si lakay nou, nan peyi Dayiti, n ap dòmi sou dosye sa a, enben, isi Ozetazini, dosye a pa kanpe. Lòt detay ki genyen sou ka asasina Jovenel Moïse, nou sonje ki te fèt nan dat 7 jiyè pase an, enben, nan dat 7 septanm ki sot pase la a, German Rivera, ki ke yo rele Kolonèl Mike, yon ansyen ofisye lame kolonbyèn, li aksepte lide ke li koupab, li plede koupab nan yon tribinal ameriken nan Miami, jedi ki sot pase la a, pou akoz li te konspire epi sipòte yon plan pou te touye ansyen prezidan Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, nou raple nou ki te mouri sou kabann lakay li pa yon kòmando kolonbyen ki te anvayi rezidans pèsonèl li nan Pèleren 5, enben, yo frape l 12 fwa nan chanm ni, daprè dokiman tribinal ameriken yo. Enben, German Rivera, li te fè pati yon gwoup, gwoup machin ki yo menm t ap moute nan direksyon kay Jovenel Moïse yo, enben, nan dat 7 jiyè 2021 an. Jouk kèk jou aprè li te bay enfòmasyon ke plan an pa pou kidnape Jovenel Moïse ankò men pito pou touye li. Se mesye Rivera ki li menm te bay raple mesye yo ke plan li menm li chanje. Rivera ki genyen 45 lane, li te bay enfòmasyon epi sipò materyèl pou li te patisipe nan, men tou li te patisipe nan reyinyon, genyen prèv odyo ak videyo kòm moun ki te konspire krim sila a nan sid Florida pou planifye operasyon an depi nan premye mwa, depi nan janvye 2021, epi planifikasyon an li menm li t ap fèt. Chak nan 3 akizasyon yo, li aksepte lide ke li koupab pou yo, yon maksimòm konsiderasyon, alò kondanasyon pou vi, m te ka di li kondane a vi nan prizon. Rivera li menm, li chanje vèsyon l, li te, nou sonje li te plede dabò nan koupab an Ayiti, enben aprè ke li vin ekstrade nan peyi Lèzetazini, nan sid Florida, enben li plede koupab pou asasina sila a ki fèt sou prezidan peyi an, Jovenel Moïse. Kote, enben, asasina, alò, asasina prezidan an, li menm, li konnen se yon bagay ki fè anpil pale de li, ki gen, ki kite sikatris sou peyi a jis nan moman n ap pale la a. Enben, premye minis defakto a, jis nan moman n ap pale la, poko menm ka fè eleksyon pou kapab ranplase, oudimwens pou jwenn yon prezidan pou ranplase Jovenel Moïse. Li kontinye ap jwi pouvwa toujou. Enben, ann swiv yon ekstrè de yon repòtaj konfrè nou yo nan Noticias Caracol yo menm yo fè sou dosye sila. Germán Rivera, los exmilitares Duberney Capador y Germán Rivera, para Interpol, fueron los jefes del comando mercenario que planearon y organizaron la supuesta operación que inicialmente pretendía capturar al presidente de Haití el 7 de julio. Capador y Rivera fueron las personas que planearon y organizaron la supuesta operación de arresto para llegar a la casa del presidente. Vwala, e se. Se sa, kondanasyon k ap kontinye Ozetazini, men qu'en est-il d'Haïti, la kote krim nan te fèt lan, peyi ki konsène pa asasina sa a, kisa n ap fè, nan ki nivo jij nan li menm li ye nan kad dosye sa a? Enben, se yon dosye ke nou menm n ap swiv isi a nan Pwen Wouj, paske, enben, asasina yon prezidan se yon dosye ki genyen anpil konsekans sou peyi an. Dayè, ou wè, aprè, jiska mentnan, nan ki nivo ke nou menm nou ye. Lòt dosye, enben, peyi Kanada li menm, li anonse la a, ke vandredi ki sot pase la, vandredi yè lan, enben, yo anonse ke peyi Kanada anonse lis li a, lis sanksyon li an, li pwolonje. Enben, se minis afè etranjè peyi Kanada a, madam Mélanie Joly, li a fè anons lan ke, enben, yo mete anba sanksyon 3 gwo antreprenè nan peyi Dayiti ki fè pati de sektè ekonomik lan. Il s'agit de homme d'affaires Marc Antoine Accra. Nou sonje depi w di Marc Antoine Accra, nou sonje kesyon bato sik sa a, e li menm tou ki se, ki te konseye ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe. Genyen tou Carl Brown ki se vis prezidan, Carl Brown ki se vis prezidan konsèy administrasyon Unibank nan peyi Dayiti, men tou Jean Marie Vorbe ki se PDG, enben, konpayi Sogener, yon konpayi ki li menm la, ki t ap touche nan vann blakawout nan peyi Dayiti, enben, moun sa yo, yo p ap kapab rantre nan peyi Kanada daprè lwa imigrasyon ak pwoteksyon refijye yo, epi yo pral sibi yon gwo entèdiksyon kontra. Enben, Kanada gen rezon pou kwè moun sa yo, yo ap alimante vyolans ak ensekirite k ap sakaje peyi a, enstabilite sou enstabilite, enben, nan peyi Dayiti, atravè koripsyon, enben, yo ap alimante enstabilite sa a, zak kriminèl yo, e lè yo pèmèt aktivite ilegal gang ak zam sa yo pou kapab teworize popilasyon an epi menase lapè piblik ak sekirite nan peyi Dayiti. Donk, eben, Kanada la, li pran mezi pou sanksyone mesye sa yo. Kanada pral kontinye sipòte tout demach pou regle, ede rezoud kriz politik ke peyi a li menm l ap fè fas, sekirite ak imanitè k ap pase nan peyi a. Donk, nou konnen peyi a ki an difikilte, eben, la liste des sanctionnés, yo menm, yo ap, l ap vin pi long la a, nan peyi Dayiti. Donk, nou sanlè rive nan eleksyon an la, kote ke se lòt tèt, wi, yo sanksyone yo nan peyi Kanada, wi, yo sanksyone yo nan d'autres pays, tankou Etazini. Mentnan, èske yo pa pral kontinye e enfliyanse pou chanje dòn politik yo, kontinye mete menmiz, fè menmiz sou politik la nan peyi Dayiti? Ebyen, kounye a, genyen Ayisyen yo ki pou yo menm pran leson de sa k ap fèt la la. Kanada rete fèm nan sipò li bay Ayiti ak pèp li a, e li kwè ke sanksyon yo se yon zouti enpòtan nan apwòch milti aspè yo kapab adrese sitiyasyon politik la nan peyi Dayiti. Nou kontinye mande kominote entènasyonal la pou l mete men ak Kanada pou, eben, mete presyon sou moun k ap kontribye dirèkteman nan vyolans k ap fèt sou popilasyon an ak enstabilite k ap kontinye nan peyi Dayiti. Rete kounye a pou peyi Dayiti li menm li fè swivi a pa rapò ak dosye sila, lajistis ayisyèn gen pou li menm kontinye, ebyen, sèvi ak sanksyon sa yo, gade byen fonde yo, epi pou genyen yo menm yo aji, paske se pa sèlman peyi etranje ki pou ap bay sanksyon, enben fòk peyi a li menm ki touche, viktim o premye degre nan aksyon malonèt mesye sa yo ap fè, enben fòk lajistis ayisyèn yo menm yo aji. Vwala, epi lòt dosye la nou genyen, nou pral pale avèk madam Charnette Frédéric, nou ki se prezidant NION, NION, ki se yon òganizasyon ki regwoupe ansanm dè zeli ayisyano-ameriken ki yo menm la nan 18 eta nan Etazini. Donk nou pral pale ak li sou yon ben korespondans li ekri prezidan Joe Biden, men tou li voye yon kopi konfòm bay Antonio, alò se pa Antonio non, se mesye Blinken ki se sekretè deta ameriken an. Eben nou pral pale avèk madam Charnette Frédéric pou l di nou kisa ki genyen nan lèt sila. N ap tounen touswit avèk rès emisyon an. Thousands of Haitians are coming from Mexico and South America and camping out under a bridge in Del Rio. E bandi a kravat yo fò yo manyen, fò yo manyen, fò gen kèk gwo bibit ki manyen. Jan n te anonse l nan debi emisyon an, eben nou genyen plezi ankò yon fwa pou nou resevwa sou plato nou e madam Charnette Frédéric, n ap raple w ki se prezidan, prezidant òganizasyon sila ki regwoupe ansanm dè zeli dè Etazini ki genyen anpil ladan yo pou laplipa, dimwens tout ki genyen orijin yo nan peyi Dayiti, eben, ni yonn genyen reprezantan atravè, m kwè, prè de 18 state, si m pa twonpe mwen, si m twonpe m, madam Frédéric a korije mwen toutalè. Eben, nou gen plezi la avè, pou nou pale ak li sou de sijè, e nou pral pase la 8 minit, 8 bòn minit avèk madam Frédéric. E, dabò, ann ale. E avèk sijè n ap gen pou n debat avèk li, vandredi ki sot pase la a, e alò yè, Premye minis defakto Ariel Henry, li nan entèvansyon li nan Nasyonzini, sou tribin Nasyonzini, enben li mande ankò, li mande kontinye mande sipò entènasyonal la pou konbat vyolans ki ap gangrennen peyi a, nan yon aspè kriz plizyè dimansyon ki afekte peyi Dayiti. Ariel Henry, li di, n ap site, se poutèt sa, Konsèy Sekirite a ki genyen pouvwa epi ki genyen otorite nesesè, daprè chapit 7 Chat Nasyonzini an, eben, Nasyonzini dwe pran aksyon ijan. nan otorize deplwaman yon misyon sipò miltinasyonal pou kapab soutni sekirite a nan peyi Dayiti. Ebyen mesye Henry li ap mande ayisyen yo, alò li di li mande ayisyen yo ki sila yo ki nan peyi Dayiti e sila yo ki nan dyaspora a pou yo kapab mete men ansanm. Dayè li di l kòmanse pale ak reprezantan ayisyen, m te ka di kominote a nan dyaspora a. Se pou sa m pral kòmanse entèvyou an avèk madam Frédérique pou m di l dabò bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Pwen Wouj. Èske, eben, Premye Minis Ariel Henry kòmanse chita pale avèk ni yonn? Premyèman, mwen di mèsi Josué Lexidor pou lenvitasyon pou nou ka fè yon ti pale nan Pwen Wouj. M renmen antre dirèkteman, jan w fèk anonse an, non an se Charnette Frédéric, se prezidant National Haitian American Elected Official Network, NHAEON. Eben, pou reponn kesyon an kou, non. Nou pa gen ankenn rapò avèk Doktè Ariel Henry pou mande pou l fon chita koze. Men jan w fèk sot anonse avan, nou menm antanke òganizasyon an, nou klè paske nou fon sistèm de table discussion pou nou te konprann kote nou chita antanke dyaspora, pou nou make sure ke nou tout an menm tan, omwen an nou di la majorite fè menm bagay lan. Enben, nan mitan NHAEON, pase 75 pousan nan manm nou yo ki vote sou koze lèt lan ke w kitan resevwa, di konsa ke yo pa dakò sou afè militè entèvansyon an Ayiti. So, sa vle di ke nou tout konnen, si nou ankouraje yon bagay konsa, pa bliye milyon de dola pral depanse pou yo bay moun sa yo, e an menm tan, kisa yo prale fè vrèman? Èske yo gen yon lè pou yo antre, yon lè pou yo kite, e kòman koze yo ye? Akoz gen anpil koze k ap kowòdone pou afè entèvansyon sa a, State Department pa klè vrèman kòman koze yo pral ye, eben se youn nan rezon manm òganizasyon an e mete chapo ba de fanm tou, Fanm en Action ki se youn nan manm nou ki se Malène Bastien, Commissioner Miami-Dade District 2, ki fè pati Executive Director an, eben li te fè yon apèl avèk NHAEON e nou menm an tou ansanm, eben nou voye 4 pwen ki enpòtan. Premye pwen an di konsa, pa sipoze gen militè entèvansyon ki ta sipoze ale an Ayiti, paske nou konnen dènye 30 ane an, sa k te pase avèk entèvansyon, sa k te pase avèk diferan maladi e kòman li pa t fasil pou yo te kite, paske yo pa t gon klè, on ajanda klè. Dezyèm nan, kòm nou konnen ke Doktè Ariel Henry defakto gouvènman, yo toujou sipòte l, se poutèt sa l panse ke li kapab fè yon aksyon pou Ayiti, jan l te mande l depi an novanm oubyen desanm 2022 an pou yo te fè entèvansyon avèk gwoup minis yo. Twazyèm bagay nou mande pou nou sipoze sipòte etablisman yon legitimate transitional government. Kòm nou konnen deja, gen plizyè akò, gen plizyè koze ki ap pase an Ayiti. Nou ta renmen Ayisyen nou yo pran an chaj sa yo sipoze fè e de la pou yo wè kòman pou yo pral kowòdone kote Ayiti pral ye. Lè nou te isit nan dènye retrèt ke nou te fè an, Ayisyen Ameriken di konsa yo ta renmen wè sekirite, gouvènans avèk ekonomi an Ayiti. Enben, gouvènans sa a, m espere se Ayisyen ki ka fè l pou kont li. Katriyèm bagay nou mande pou nou sipoze bloke e envestige arm shipment ka pral an Ayiti, pa sèlman an Ayiti de Florida, men tou de Florida a Dominican Republic. Pa bliye, nou sister city, lè, depi gen aminisyon ki antre de Florida avèk Sendomeng oubyen de Florida avèk Ayiti, gen anpil pwoblèm nan peyi a. Enben, anpil koze ap pale e n ap kontinye travay pou nou wè kòman ke nou kapab avanse avèk yon kominote pandan n ap tande frè a sè nou yo. Alò, e sa tonbe byen, paske youn nan pwen nou mete nan lèt sa a, nou di se non à l'intervention militaire, alòske nou sot swiv la a, alò nou gen, nou pral pale de sa nan youn nan segman nou yo la a toutalè, CNN apèn soti yon repòtaj la sou yon ansanm daksyon, yon ansanm daksyon malonèt ki, ke minustah. te kite nan peyi an, notaman maladi, vyòl, pedofili, men youn nan pwen esansyèl ke CNN mete aksan, se gon ansanm de mè selibatè, yon ansanm de manman ke ajan minustah yo kite ak de timoun sou bra yo, epi yo vire do yo, y ale. It's the most difficult and where we are having clear problems. We need to make sure that the fathers, when identified, and in many situations they are identified, assume their responsibilities. And for that, the countries need to do it through their legal systems. Se sa, Josué, kòm ou konnen, poutèt sa mwen di nou, antanke NYHAN, ke nou vle tande frè a sè nou yo an Ayiti, e pa sèlman de rape, de pedofil, de maladi, jan w fèk sot di an, èske ap gon bon solisyon vrèman? Poukisa? Paske imajine, èske gon plan vrèman ou antre, kisa w pral sekirize? Pa bliye, anpil moun sa yo ki on ta di ki nan gang sa yo, èske yo menm lè yo nan gang nan, y ap sòti avèk zam yo vrèman, yo pral batay avèk Kenyen, si se Kenyen ki pral vini? Oubyen èske yo pral kache nan yon fason, epi lè yo pati yo toujou la toujou? Pa bliye nou toujou gen pen, sa vle di gen anpil sentom. Men ki koz pwoblèm nan? Se youn nan bagay nou espere ke kominote ayisyen an Ayiti chèche solisyon an e pran solisyon an a kè epi pou yo kontwole gouvènans, sekirite avèk ekonomik peyi a. Avan dènyè kesyon, eben, genyen yon sijè ki daktyalite la, ki reyini tout Ayisyen e fizikman e de kè, e se kesyon kanal ke Ayisyen yo y ap fè nan Wanament. E èske NYHAN okouran? Eben, byen si nou okouran. Èske NYHAN konte, m pa konnen, patisipe oubyen èske nou ankouraje mouvman sa a ki li menm se yon mouvman dinite pou kapab konstwi kanal sa a ki a lon tèm kapab fè nou tounen vè lagrikilti? Se sa, pou nou menm antanke yon òganizasyon, nou panse ke li vrèman enpòtan pou travay k ap fèt lan. Lè m ap kontwole akò 1929 ki ap di ke Ayisyen pa ta sipoze antre nan dlo an pou fè ankenn devyasyon, men pa bliye si yo menm de bò dominiken ki tan pran pase 11, li lesansyèl pou nou menm bò kot ann Ayiti pou nou fè sa n sipoze fè. Pa bliye san dlo pa gen manje, san dlo ou pa kapab fè ankenn agrikilti. Men youn nan bagay mwen menm antanke yon òganizasyon, sa nou te vle kòdone, se pa sèlman pale, di konsa ke nou dakò kanal sa sipoze fèt, men kisa nou kapab fè. Youn nan manm nou yo, li rele Pastè Roudy Laurent, m ka pataje videyo sa ansanm avè ou. Li menm pa bliye se yon pastè ke li ye e li se yon former elected official. Li fè apèl a legliz li, kisa nou ka fè? M panse li raise at least 6000 dola. Epi de la, li panse ke yo pral kòdone pou nou kòdone avèk BSAP pou nou ka bay sekirite nan kanal la. Pa sèlman sa, men menm youn antanke youn nan bagay n ap fè rechèch kounye a antanke yon òganizasyon, ki dè enjenyè ke nou kapab kolabore e de la pou nou fè yon bagay beaucoup plus long terme. Pa sèlman gade de yon bagay ke a lentèmedyè, paske nou menm an Ayiti pafwa nou toujou panse un petit peu de kounye a, pwoblèm nan kounye a, kriz lan kounye a. Men si nou pa ka gon gwoup k ap panse dans le futur pou 10, 20, 30 an, pou fè yon bon baritaj, pou fè yon bon kanal, epi de la pou kapab kanalize dlo an, kote l prale, kòman ou pral fè rechèch. E youn nan bagay nou konnen agrikilti lan, dlo se youn, men pa bliye ou bezwen tool yo, sa vle di ou bezwen machin yo, ou bezwen bon bagay pou ka kòdone. Youn nan videyo ke m t ap gade, mwen gentan fè apèl avèk mesye sa, pou l pale avè nou antanke NYHAN, pou nou wè kòman ke nou kapab mobilize ansanm. Paske mwen menm m pa renmen pale san nou pa fè aksyon. Nou renmen pale avèk aksyon. Sa vle di, premyèman, pa sèlman kanal lan sipoze kowòdone, men kòman ke nou pral kowòdone li nan yon long term. Dezyèmman, kontinye avèk sekirite bò kanal lan, pa bliye, pa pou san rezon yo rele rivyè sa a rivyè dè masak, paske nou konnen kisa k te pase. Ou konprann? Sa vle di nou oblije pa kapab panse ke nou pral fè yon bagay epi tout moun ap annik dakò oubyen voye monte konsa, se bagay yo pral konsa. Li enpòtan pou nou panse dans le futur e NHANES prè, si nou gen ankenn bagay ke nou ta renmen kolabore avèk NHANES, fè nou konnen. Avan w pati, m ta renmen di w yon lòt koze ke NHANES ap travay sou li trè trè fò. Chak mwa, Biden administration voye yon avyon ale an Ayiti ki konpri de 50 a 60 moun ladan li. E kòm ou te wè, dènye fwa yo te fè vwayaj sa, NHANES te mete yon press statement deyò ki di yo sipoze sispann depòtasyon an Ayiti akoz de sa k ap pase an Ayiti a. Ebyen, n ap kontinye toujou. M panse mwa sa yo pral fè l ankò. Avan sa pral fèt, m ta renmen nou menm nan medya konnen ke nou sipoze pa sèlman pou moun konnen ke l pral fèt, pa sèlman pou nou leve kanpe, epi pa sèlman sa tou pou nou make sure ke nou fè tout moun ki alantou nou konnen ke nou ka fè yon diferans lè nou pale, ou konprann? The squeaky get the oil. Dènye fwa m te di nou konsa, bagay k ap fè bwi an, yo mete lwil ladan l. An nou fè bwi, men fè bwi avèk espesifikasyon pou nou kapab kolabore ansanm. Vrèman, mèsi anpil, Madam Charnette Frédéric, pou entèvansyon sila, une judicieuse intervention. E nou di w mèsi, epi n ap genyen pou n pale sou dòt aktivite ke NHANES ap genyen pou l antreprann. Se sa. Avan m ale, koulye a nou nan CBC, Congressional Black Caucus nan Washington, DC. Nou fè anpil rankont avèk Senator Schumer, Senator Menendez, avèk tout lòt otorite, espesyalman nan New Jersey, Florida, Connecticut, de koneksyon ke nou genyen. Mwen di mèsi avèk Faith in Action. Pa bliye, antanke eli, mwen toujou renmen kolabore epi transparan. N ap kontinye travay avèk kominote an pou di nou gon fòs e nou kapab travay ansanm. Mèsi. Mèsi anpil, Madam Frédéric. Vwala, se te Madam Frédéric Charnette ki li menm se prezidant NHANES, yon òganizasyon ki regwoupe yon ansanm deli ki yo menm dorijin ayisyèn isi a Ozetazini. Enben, Cap Vert, Wanament, nou prale avèk dosye kanal, paske se li menm ki ap domine aktyalite a, e se li ki enpòtan pou nou tou, paske tout sa k konsène peyi Dayiti, li konsène nou o premye degre nan emisyon Pwen Wouj. Kanal la p ap kanpe, enben, nou gen privilèj, jan n te ka gentan anonse li nan epizòd presedant lan, n ap genyen 2 agwonòm la a. N ap kòmanse avèk agwonòm Inceldieu Pierre, ki se tou pwofesè a linivèsite. Enben, nou gen plezi la a pale avèk agwonòm nan sou yon travay de rechèch, yon atik ke li pibliye. Enben, li pral di nou la a kisa ki genyen nan atik lan. Bonjou, bonswa, byenveni nan emisyon Pwen Wouj, agwonòm. E bonjou, bonswa, mesye Lexidor. E se yon plezi aprèmidi a pou m avèk ou nan emisyon Pwen Wouj. Jan w di l la, kanal p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe. E gen yon travay, mwen menm m te kòmanse gade li, yon travay byen elabore ke ou fè sou kesyon an. Paske sa k rive, gen yon pwoblèm denfòmasyon, dezenfòmasyon ki ap fèt sou kesyon kanal la ki fè ke, enben, la gen de Dominiken ki la anraje, mande anraje, paske tou senpleman yo mal dirije yo. Travay, alò, sitiyasyon konfliktyèl sa a ki li menm jenere, ki tonbe la pa akoz konstriksyon kanal dirigasyon k ap fèt sou rivyè Masak lan ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. Eben, ou fè yon travay de rechèch, prezante zanmi entènot Pwen Wouj yo travay sa a an kèlke minit. Wi, nòmalman, jan ou fè elaborasyon, Mesye Lexidor, e nou menm pa bò kote pa nou, nou konstate pa rapò a enfòmasyon k ap sikile sou konfli ki debouche depi fen out pou antre mwad septanm avèk konstriksyon kanal dirigasyon sou rivyè Masak. Donk, nou te mete nou, se domèn nou, donk nou di fòk nou chèche pou nou wè kisa bagay la ye, e enfòmasyon dominiken yo di yo dote, e konparativman avèk sa nou menm n ap veyikile, e pou n gade èske Efektivman, nan yon anfaz sou dwa ou akò binasyonal ou entènasyonal yo, nou fon konsta pa rapò a posibilite n genyen pou n itilize kanal la. Donk, se sa k fè nou titre atik sa, Mieux comprendre la situation conflictuelle générée par la construction du canal d'irrigation sur la rivière Massak entre Haïti et la République dominicaine du point de vue du droit international sur les ressources transfrontalières. E travay sa a, ki sa l ye an gwo? E la genyen de akò ke nou te siyen avèk la Repiblik Dominikèn. Alò sa ki poze pwoblèm, se ke n ap pale de menm akò, epi nou chak entèprete l yon fason, e gon grenn mo ki pote pwoblèm, paske se sou li prezidan dominiken an, Luis Abinader chita, ki fè ke dominiken yo ki pa konprann, ki pa li tou, se mo devyasyon an ki pote pwoblèm. Wi. Efektivman, e pandan dènye peryòd yo, donk se yon konfli ki te la depi 2021, e sou gouvènman prezidan Jovenel. Donk, nou raple n sa sa te, sa sa te fè. Men, finalman, apre konfli an, kote sòlda dominiken te menm travèse sòl ayisyen an, men, pa lasuit, te vin gen yon dyalòg antre 2 gouvèneman yo, kote yo te kreye yon tab de dyalòg, men ansanm avèk ekip teknik 2 peyi yo, sitou an Repiblik Dominikèn, Enstitisyon Nasyonal pou Kesyon Jesyon Resous Idwolik yo, INDRI. Donk, aprè chita pale, egzaminasyon pa bò kote lè Ayiti prezante ouvraj la, yo te konkli ke an me 2021 ke ouvraj Ayiti a p ap gen gwo enpak sou rivyè Masak. Fòk nou di w, paske se yon rivyè, jan moun y ap di l la, donk gen ti konfizyon. Se vre li pran nesans li an Repiblik Dominikèn, Loma de Cabrera, men se yon rivyè ki gen yon pakou de 55 kilomèt li pakouri. E answit, genyen kote li pakouri anviwon prèske, m ta kapab di 2 kilomèt an tè ayisyen, answit, li vin fè fwontyè avèk. Donk, ki sa k vin pase? Mo devyasyon an, se li menm, paske imedyatman w di w pral devye rivyè a, paske ki sa akò entènasyonal yo di? Akò 1929 la, li di, peyi yo, tou de peyi yo kapab itilize l nan yon fason ki jis e ekitab, men sanzavwa ke nan oken moman pa gen yonn ki tante pou devye rivyè a. Donk, jodi a sitiyasyon sa a, Repiblik Dominikèn, malgre yo te sinye akò konjwent an 2021, yo jwe sou mo sa a jodi a ki se mo devyasyon an, ki vin asimile andedan popilasyon dominikèn nan ki di non, Ayisyen ap devye kanal, ap devye kous rivyè a, sa k ap vin pèmèt aske pwodiktè dominiken yo p ap jwenn dlo ankò. Sètadi tout espas kaptaj yo fè sou dlo a deja, yo pral afekte l, poutan nou menm nou anba. E se sa te vin motive nou pou n pote yon sòt deklèsisman e pou, an reyalite pou tout, pou tou de pèp yo. Paske se yon travay ki fèt ni an espanyòl, ni an fransè. Alò, ki sa ki eksplike komisyon sa a, komisyon sa a ki te sipèvize, ki te wè, m te ka di travay yo, ki te wè dokiman yo, ki te konsanti, ki te di l, alò, m pa vle itilize konsanti an, ki te admèt ke p ap genyen pwoblèm nan kanal lan si nou pran priz lan, Sa ki eksplike yo pa ka pote alò yo pa ka pote presizyon bay popilasyon an, de jounalis ki ap pale de devyasyon, sa ki eksplike ke komisyon sa a li menm li pa pote eksplikasyon, eklèsisman pou enben laprès dominikèn? Donk, jodi an, se la grann kesyon, mesye Lexidor, paske si gon prezidan ka toujou pale, e lòt moun ka toujou pale, men e teknisyen e ki travay, ki te bay rekòmandasyon yo, ki di donk, e nou bay de rekòmandasyon favorab ke Ayiti ap itilize l, e li p ap deranje nou, paske se yon rivyè, nou di kou mwayen li, li evalye a 5,35 mèt kib pa segond, ò, nòmalman nan ouvraj Ayiti a, se anviwon 1,5 mèt kib pa segond. Sètadi, e nou te prezante nan ouvraj la, vàn n ap itilize yo, se vàn ki mezire anviwon 1,5 mèt de laj. Sa vle di pa gen okenn konfizyon bò kote pa nou. Alò, konsta sa te ba yo posibilite pou yo di donk, e pa gen twòp gwo enkyetid. Men jodi an, pa bliye ke nou nan yon ane elektoral an Repiblik Dominikèn. Il est vrai ke eleksyon pral fèt an 2024, men pa bliye se fevriye e me 2024. Deja gon sondaj ki mete Luis Abinader an dezyèm pozisyon. Sa vle di, donk, tout sondaj yo gen kèk kote li devan, kèk kote li kòt a kòt avèk Leonel Fernandez, ki moutre kèlkeswa alyans posib antre pati Fuerza del Pueblo, Leonel Fernandez, e PLD, e Abel Martinez, sa vle di gen yon posiblite pou misye li menm li kapab pèdi eleksyon an. Men kisa k pase? Menm jan l te fè l nan premye kanpay li, donk li mete aksan sou sitiyasyon ayisyen an. Men sèt fwa si yon kesyon ki mal abòde. Paske dènye jou sa yo, laprès dominikèn, y ap kesyone kounye a sou akò, sou akò a. E sitou, ankò yè swa, Repiblik Dominikèn te plis branche sou diskou premye minis ayisyen an ke menm diskou prezidan Abinader, paske se tout gwo medya yo a lenstan ki t ap swiv de fason, m ta kapab di, atantiv e kòmantè yo tonbe. Donk, yo fè anfaz ke gouvèneman ayisyen an mande respekte pa sèlman akò 1929, men osi akò ki te jwenn an 2021 an. Men menm gon akò ke, alò ni youn ni lòt peyi yo pa t siyen, men ke ONU li menm te pran sou menm rivyè sa a. Donk nou genyen le plen dwa pou nou kapab itilize, eksplwate, eben, rivyè sa a. Donk, ki sa l ye? An 97, Nasyonzini, yo fè yon akò ki, malgre Repiblik Dominikèn, jan w di la, avèk Ayiti, yo pa t sinyatè akò a, men yo te fè yo de plen dwa pou yo menm yo kapab jwi de akò a. Ki sa akò 97 la li di? Donk, li bay nan atik 5 konvansyon 97 la, kesyon itilizasyon an fèt, dwe fèt de fason ekitab, responsab e fòk tou de eta ki pataje resous sa a, fòk yonn pa pyetine lòt, fòk yonn pa pran avantaj swa pa rapò a fòs diplomatik ou politik ke l genyen e sou lòt eta, men yo sipoze fè l de fason e respektye. Dezyèm prensip ki enonse nan konvansyon 97 la, nan atik 7 konvansyon sa a, li fè referans avèk nesesite ke ki genyen de on pafèt kolaborasyon de konsiltasyon. Sètadi, chak sa k ap fèt, de eta yo, yonn dwe konsilte lòt. Poutan, san nul dout, rivyè Masak, Repiblik Dominikèn itilize l sanzavwa ke anpil fwa yo pa konsilte Ayiti. Ayiti, sètadi de fason inilateral. Men, menm akò sa, li gen yon twazyèm prensip ki rezime nan atik 8 li, li di koperasyon antre de eta ki pataje dlo a, donk pa dwe gen konkirans. Pa dwe gen konkirans, se jis mete n dakò pou n fè yon bòn jesyon. E nan atik 9 la, l pral di, pandan n ap itilize, li sipoze gen yon kominikasyon konstant antre de eta yo sou eta rivyè a. Sètadi, gen moman li pwodui, li gen plis kapasite pou l pwodui plis dlo, e fòk gen enfòme oubyen envantè ki fèt de de kote enfòmasyon yo sipoze pataje. Donk, ou mèt avanse? Donk, pou nou fini, enjenyè Inceldieu, paske lè a ap bouskile nou la, an giz de konklizyon, alò, w ap tou konkli pou nou, men tou kite diferant platfòm ke yon moun ki vle genyen atik sa a, travay sa a, kapab al konsilte l. E donk atik la li sou paj Inceldieu Pierre, li sou paj MJDH ki se Mouvement des Jeunes pour le Développement d'Haïti, li sou paj Connaissance Plus, li sou paj banm gade Fan Moleno, 3 kout kanno, on ansanm de paj ke nou pibliye pandan ke n ap fè efò pou ke genyen yon eksplwa ki fèt nan pa bò kote dominiken yo. Donk, e n anonse tou, li pral disponib, li pral disponib sou Lexidor TV, li pral disponib tou sou République. Nou pral travay pou mete l, m pa konnen mesye, nou pral mete l sou République, ni an espanyòl, ni an fransè, e sou République, pou tout oditwa, men tou entènot République yo kapab gen aksè ak li. Ok, konklizyon an, mesye Lexidor, rapid vit pou n ekonomize tan, kisa li ye? E mwen di ke tout diskou ayisyen yo, nou pale de 11 kanal. E Repiblik Dominikèn gen 11 pwojè ki fèt sou rivyè Masak. Men se pa, an reyalite, tout se pa kanal. Nan 11 pwojè konstriksyon sa yo, nèg yo gen 2 akedik. Akedik la, sa vle di ki bay nèg yo posibilite pou yo fè kaptaj dlo a, e kaptaj sa ki pral itilize petèt pou moun yo an tèm de dlo potab. Gen yonn ki nan Kastela, Loma de Cabrera, gen yonn ki Dayabong. Answit, nèg yo konstwi 2 baraj sou rivyè sa. Yonn nan, yon baraj nan Cabeza de Gadjo e Los Miches. E answit, nèg yo vin konstwi 5 kanal dirigasyon. Nan zòn yo konstwi kanal dirigasyon yo, gen yonn ki nan Juan Calvo, gen yonn ki nan Aduana, gen yonn ki nan Los Veteranos, gen yonn ki nan El Coco e Don Pedro. Sètadi, nèg yo fon itilizasyon eksesiv e abiziv sou rivyè a. Men pa kont, nou te abandone l, sa vle di nou pa t janm bezwen li, e jodi a nou fè apèl a itilizasyon li, sa choke yo. E paske jodi a, awoze 4 a 5 mil ekta tè plèn Maribawo, s on posibilite, donk, pou n retounen nan pwodiksyon nasyonal, men ositou pou n kase mendèv agrikòl Repiblik Dominikèn, paske 90 pousan mendèv Repiblik Dominikèn nan, e se sou do Ayisyen. Sa vle di se Ayisyen k ap travay nan agrikilti an Repiblik Dominikèn. Sa vle di, donk, fè ekonomi sa a, nèg yo kalkile l, sa vle di toutotan ke yo ka presyone gouvèneman oubyen Leta ayisyen pou pa avanse, y ap fè l. Men Dieu soit loué, le peuple est souverain. Donk pa gen kanpe ankò, kanal p ap kanpe. Yeah, yeah. Yeah. Donk, e vrèman, yon travay byen fè. E m panse gen yon plis, gen yon plis ki pote alèd de travay sa a. Se pa sèlman, se pa kanal nèg yo fè sèlman. Donk, e yo ale e bokou pli lwen nan itilizasyon yo fè de rivyè lan, alòske nou menm nou apèn ap eseye, eseye fè yon kanal. Mèsi anpil pou tout eksplikasyon sa yo, agwonòm Inceldieu. E vrèman la, gon enfòmasyon ki tonbe la. E fèmen definitivman tout moun ki patisipe nan konfli antre nan peyi a, sispann emitasyon viza. Gen lè gon desizyon ki pran? Donk nou pral tounen sou li. Ya, n ap tounen sou enfòmasyon sa. Vrèman, mèsi anpil, agwonòm Dieu Pierre, pou tout enfòmasyon sa yo. Vrèman, anpil, se yon travay de rechèch byen fèt. E nou ap envite tout zanmi yo ale sou Repiblik, ale sou platfòm, sou paj Dieu Pierre pou kapab genyen aksè ak travay sa a vrèman an detay, byen ekri, byen elabore. Vrèman, mèsi anpil, enjenyè Dieu. Mèsi, Mesye Luxidor. Pòte w byen. Vwala. E se te agwonòm Inceldieu ki li menm t ap pale de ansanm ditilizasyon ke nèg yo fè de kanal la, men de la aspè legal ke nou genyen dwa pou nou kapab itilize ebyen kanal sila. Ebyen kounye a nou prale nan yon lòt aspè nan kanal lan. Fè kanal la se youn, ebyen e aprè. Donk, ki retonbe ekonomik eben, kanal sa a kapab genyen sou peyi an, eben, ki manje n kapab fè, ki kantite manje n kapab fè alèd de kanal sa a, eben, nou gen plezi la a pou nou resevwa agwonòm Dessources. Byenvini nan emisyon Pwen Wouj, kòman nou ye agwonòm? Bonswa. Bonswa José Lexidor. Bonswa tout oditè oditris k ap koute gwo emisyon sa. Yon gwo bagay k ap pèmèt ke, yon gwo emisyon k pèmèt ke tout Ayisyen, tout moun an jeneral, tande de nouvèl altènativ, de nouvèl oryantasyon. E agwonòm Dessources, nou konnen kesyon agrikilti se afè pa w, kesyon agrikilti se bagay ou konnen byen, ou metrize. E depi nan emisyon Maten Deba, konn ap swiv detay yo, tout detay ou konn ap bay, nan konbyen tan ou ka fè tèl bagay. Men nan ki retonbe e kanal sa a ki ap fèt la jounen jodi a nan Wanament, e ki sa l ka pote pou depatman, dimwens pou peyi a an jeneral, men pou depatman Nòdès an patikilye ke nou konnen w konnen byen? Bon, e, wi, lè w pale de baraj, baraj se yon bagay ki pote anpil altènativ, anpil ouvèti pou yon peyi. Paske pa bliye, e rezilta pou yon baraj sou yon rivyè, se bagay ki, pou sistèm dirigasyon, se yon bagay ki diferaman pou li pote anpil siksè. Paske pa bliye e ke lè diferan sistèm dirigasyon pou kesyon de dawozaj oubyen davantaj pou yon peyi, m panse ke gen 4 sistèm. Gen 4 sistèm ke ou ka itilize pou yon baraj, pou pèmèt ke ou bay opòtinite avèk kesyon de baraj. 1, Lè w ap fè, lè w gon peyi ou vle ke emèje dan le sektè agrikòl, dan la pwodiktivite, e menm lè ke ou di kou di baraj. Ou di ke baraj la gon kou. Paske pou montre w ke lagrikilti se biznis ke li ye. Se pa yon bagay ou envesti a fon pèdi. E jodi a, tout peyi ki vle emèje, keseswa peyi sou planèt la, E si w pa ka bay nasyon w, peyi w manje, ou se yon peyi ki an difikilte. Ou gen dwa gen kòb pou achte aleksteryè, men kanmenm fò w genyen sa rele resous dan la pwodiktivite agrikòl ki pral ba w la resous ekonomik. Jodi a, m panse ke se meyè altènativ Ayiti pran two ta. Paske nan sikonstans Ayiti ap viv lan, e ke tout dlo yo egziste, men dlo yo pa itil anyen. Paske atravè lemond jodi a, y a 5 kritè pou fè lagrikilti. 1, ou bezwen tè, tè a. 2, ou bezwen dlo. 3, ou bezwen mekanizasyon agrikòl. 4, ou bezwen la, e kounye a, ou bezwen la mendèv kalifye. 5, ou bezwen mwayen de finansman. Jodi a, lè w ap pran sa mesye ap fè la, le masak, rivyè Masak, kounye a w ap fè kalkil sou kou di baraj. Lè w fè kou di baraj, paske kounye a fò w fè trasabilite chèn de valè, e si w vle sa, il y a ce qu'on appelle la valeur ajoutée. Valè ajoute an tèm de deviz, an tèm de lekonomi. Jodi a, nèg yo fon gwo bato, fon gwo pwen, y ap fè baraj. Kounye a, il y a ce qu'on appelle coût du barrage. Men kanmenm, si Leta sa a, petèt se te yon Leta ki serye, pandan se tan nèg ap fè kou di baraj, kou dirigasyon, paske y a plizyè de sistèm ke lè w fin fè baraj la, ou ka awoze avè l. Kounye a, Leta sipoze, kounye a, paske popilasyon pa ka kenbe rèy la pou emè, pou anblave, pou awoze omwen 3 a 4 mil ekta de tè, li gon kou. Li gon kou e fò gade debi dlo a an tèm de debi an, sa vle di ke pou gade kantite galon pa minit ke ou ka itilize pou awoze 1 ekta, e si se pa gravite oubyen pa basen oubyen pa avèk aspèsyon pa sistèm gout a gout, ki meyè fason oubyen ou ka fè l pa pivo santral oubyen pivo lineyè. Pivo lineyè a, se si w gen sòl an pant e ke ou ka itilize dè woz. Pivo santral la, ou ka plani tè a, ou ka plani tè a, yon tè ki pla, ou woze l avèk pivo santral. Kounye a, se Leta k pou konnen ke, paske sa gon kou, paske fò w gade kantite espas ou ka anblave, e dezyèmman, depi w pale de la pwodiktivite, ou y a ce qu'on appelle le marché. Fò w sible mache. Ki tip de mache ke w sible? Paske depi w pral pwodui, fò w gon kote pou w vann li. Kounye a, mwen panse ke Leta gen de baliz pou l ta mete, paske gen de baliz pou l ta mete apati de sa k ap fèt la. Paske jodi a, pa bliye ke an Repiblik Dominikèn, la mendèv ki pèmèt ke fè de lagrikilti, se son mendèv ayisyèn. Paske jodi a, la Repiblik Dominikèn gen de kote ki menm gen yon rediksyon de la pwodiktivite paske tèlman nèg yo itilize sòl la, sòl la otomatikman, sòl la vin yon ti jan vin kòmanse fatige, li vin redui sou randman a lekta. Men si nou menm, kòm peyi, nou gen yon peyi ki ta sanse sòl nou yon ti jan vrèman poze e ke ki ka bay anpil randman, men mwen mande fòk Leta a kanmenm ta ka akonpanye popilasyon ayisyèn nan, nan kesyon apre kanal la, gen yon depans, gen yon mache, gen agwo-endistri, gen komèsyalizasyon, gen, paske pou pwodui fò, kisa ou pral pwodui, fò gen agwo-endistri. Tu imagines ke m pral eksplike w. Si w di ke, e ou Leta fin, mesye yo fin gen kanal la, yo gen 3 ekta, yo gen 3000 ekta pou yo anblave. Si w gen 3000 ekta pou anblave kounye a, nan zòn nan, fò gen yon mache. E fò gen sa yo rele agwo-endistri. Paske il y a ce qu'on appelle chaîne de valeur la pou fè la valè ajoute, fò mete se yon package ke li ye. Se ta yon meyè altènativ e ki ka rive peyi a anpil opòtinite ekonomi, ki ka pèmèt ke deklanche sou kesyon de deviz lan, paske e Josué, Ayiti ka okipe tèt li, Ayiti ka pa depann de okenn peyi e nan kesyon komèsyalizasyon de la production agricole, e ke m panse Ayiti gen sa, gen sifizaman de kapasite resous pou l emèje. Agwonòm Dessources, e alò, trè rapidman, gen, ki, alò, m konnen ou konn depatman Nòdès la, ou travay nan depatman Nòdès la anpil, ki sòt de danre, ki sòt de danre ke n kapab fè lòt bò a? Bon, ou ka fè plizyè, tout tip de danre, paske mentnan, mwen genyen yon pwojè pilòt ke m te genyen, m te avan menm baraj la, mwen te ap etabli sou kesyon Nòdès. Paske Nòdès se yon dè zòn ki gen plis ke 200 a 150 an ki pa pwodui dan le sektè agrikòl a grand entensite. Jodi an, mwen pèsonèlman, mwen gen yon pwojè ke kounye a menm, mentnan, ke m ap plante tomat la. M ap plante chou, m ap plante pwawo, m ap plante pwavon, m ap plante piman pike, e mwen gon pou, e m ap plante melon tou. E poukisa ke m fè 2 a 3 ekta pa sekans e m ap fè l, se yon bagay m ap rive, paske mwen pa gon mache kòmsi pou ale vè lagwo-endistri, mwen fè l se yon mache de la konsomasyon, de pou konsomasyon lokal. E ke lè m ap gade kou yo vann 50 liv tomat, kounye a mwen menm, mwen vle redui sou yon kès ki gen 50 liv, mwen wè ke soti an Repiblik Dominikèn, li prèske a 1000, 1200, e ke, se si di mwen kòmande tomat la an Chin, e kou de pwodiksyon a lekta 7000 dola, randman a lekta prèske 70 a 80 tòn a lekta, m panse ke yon tòn gen 2002.4, 2200.4 liv, e m panse ke jodi an, e ke m ap diminye, wè si m ta diminye kou sou mache an, paske konsomatè yo peye tomat two chè, peye tomat la two chè, paske e sa k fè ke mwen ta fè yon pwojè pilòt nan di kote de Nòdès. A donk sa vle di, Agwonòm Dessources, ta gen nesesite la, pa egzanp, yon moun ki vle envesti, gen posibilite la pou yo ta fè yon izin de transfòmasyon, pou ta fè sòs tomat, pou ta itilize tomat la, e enplante yon izin la pou ta fè sòs tomat nan Nòdès. Egzakteman, paske pou mwen, Nòdès gen yon potansyalite de la pwodiksyon agrikòl ki imans, ki enòm. Paske lè w pran le barrage Marion, le barrage Marion senp, paske baraj la deja fèt, se irigasyon sèlman k rete. E lè w pran le Masak, Masak ki ka bay anpil opòtinite, plis Marion e plis lòt rivyè ke yo te ka melanje. Sa vle di ke lè n pale de egzakteman apati de sa w di an, jodi an, si yon moun ta vle fè ketchup an Ayiti, li pa gen lòt kote pou l achte l, e l ap achte yon pwodui, yon konsantre tomat, jis petèt Lachin oubyen an End oubyen yon kote byen lwen. E pa bliye, jodi an, kou dwàn nan monte atravè lemond, e se sa k fè ke kesyon pat tomat, kesyon konsomasyon ketchup, bagay sa yo, li vin ekstrèmeman chè an Ayiti. Mwen panse ke si ta genyen tomat frèch ki t ap bay jiska 35 a 30 sa kounye a la ki t ap bay plis opòtinite e lè sa a tomat frèch la t bay plis randman e li t ap bay plis mendèv paske pa bliye lè w ap fè tomat lan se 36 moun pa ekta. 36 moun pa ekta pandan 120 jou, tu imagines ke si w fè omwen 10 000 ekta de tè avèk yon 10 000 ekta de tè e 2 000 ekta de tè an pwodiksyon tomat, tomat la se 120 jou, e ou mete la 36 moun pa ekta. Lè w miltipliye 36 pa 10 000 ekta, l ap ba w montan de X ke moun w ap bay travay a rezon de 120 jou. E lè w pral pran mache, lè w pral pran, ou pran, lè w pran sa rele ke anplwa dirèk, anplwa endirèk, kounye a ou pral gen ni pwodiksyon ap bay anplwa, ni izin nan ap bay anplwa. Sa vle di ou gen ni anplwa dirèk, anplwa endirèk. Donk tout mendèv sa nou gen lòt bò a, li t ap vini e retounen lakay nou. Vrèman, mèsi anpil e pou tout enfòmasyon sa yo, tout detay sa yo, Agwonòm Dessources. Se si ke n ap genyen pou n fè yon lòt emisyon espesifik sou kestyon agrikilti, paske vrèman nou mete le cap isi an nan Pwen Wouj vè lagrikilti, paske vè la pwodiksyon nasyonal, paske gen nesesite pou nou travay ansanm pou nou kapab bay tèt nou manje pou nou soti nan mizè. M panse wi, Josué, nou kapab. E panse ke Ayiti genyen pwòp mwayen pou l soti tèt li, ke avèk jodi a, avèk la teknoloji, sof sèlman sa mesye ki dirijan ban nou la, ki pa bon. Paske mesye dirijan yo, petèt sa, petèt nèg yo kenbe menm aplikasyon, e m ap gade avanyè, dènyè diskou misye al fè a, ou wè vrèman, se yon diskou ke nèg yo gen anpil kote yo kopye sou kesyon de Google, bagay sa yo melanje bagay yo. M panse ke jodi a, ann ale, ann idantifye tèt nou kòm pèp, kòm moun. Paske si w bezwen emèjans dan le mond, paske le mond jodi a se la teknoloji e ledikasyon, pa gen lòt mwayen pou nou sòti tèt nou. Nou gen kapasite pou nou sòti tèt nou sou le plan makwo, sou le plan finansman, sou le plan ekonomik, paske ekspòtasyon mang fransik, nou gen anpil potansyalite, paske jodi a, Lèzetazini ekspòte prèske 136 bilyon dola tomat antre Lèzetazini, e Lèzetazini antre sitwon, paske sitwon li pran o Meksik, li pran plizyè peyi, ni sitwon jòn, ni sitwon vèt, li pran plizyè peyi, e jodi a, m panse ke nou menm Ayisyen, nou ka pwodui nou vann tou, paske nou gen dwa antre nan lwa de mache libre echanj, paske si yon moun ap antre lakay nou vann nenpòt jan, daprè akò a, ke nou ka vann tou. Sa vle di ke jodi a, fòk sektè prive a pa itilize Leta kòm cheval papa. Pou sektè prive a pa itilize Leta kòm pi gwo kliyantèl yo, fòk nou al pwodui latè pou pèmèt ke resous yo ka retounen kòm retonbe epi pou pèmèt devlope Ayiti. Mèsi anpil, Agwonòm Dessources. Nou te gen plezi pale ak ou. Mèsi, mwen menm tou, ok. A la pwochèn. Ok. Voilà, se te agwonòm Jean Italien Dessources, ak li nou t ap wè e retonbe e ki kapab genyen aprè kanal sa a ke Ayisyen yo menm y ap fè la a nan moman an, enben kanal la p ap kanpe, enben aprè kanal lan tou, enben fòk nou kontinye, fòk nou fè e pwodiksyon, fòk nou itilize a bon esyan kanal sa a pou n kapab bay tèt nou manje epi pou n leve tèt nou gade etranje a, notaman la Repiblik Dominikèn. E nou pral fè doutre kontak la pou n kapab pale avèk enjenyè Wideline sou, toujou sou kesyon kanal la. N ap tounen toutalè. Thousands of Haitians are coming from Mexico and South America and camping out under a bridge. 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 E bandi a kravat yo fò yo manyen, fò yo manyen. Jan nou te anonse w li a, nou genyen privilèj nan emisyon Pwen Wouj pou n resevwa yon fanm vanyan, youn nan moun ki te nan pran inisyativ sa a, inisyativ pou mete men la a, pou n mete men nou nan rivyè Masak pou n pran yon priz annatandan, annatandan, enben, li fè pati tou de lis moun ke prezidan Abinader di l sanksyone. Antouka, nou pa t ap, sa k t ap etone nou, se si l pa t di l sanksyone yo, se sa k t ap etone nou. Lefè ke l di l li sanksyone yo, sa pa etone nou. Enben, enjenyè Wideline Pierre, bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Pwen Wouj. Se yon plezi ak yon privilèj pou nou resevwa w nan emisyon sila. Kòman nou ye? Bonjou, bonjou tout bonjou, bonswa tout oditè, oditris emisyon Pwen Wouj. Bonjou mesye, ay, mezanmi bagay anpil m bliye non an. Lexidor. Lexidor, excusez-moi, bonjou mesye, bonjou, bonswa mesye Lexidor, se yon plezi pou m la avèk ou nan emisyon an. Alò, kote lide sa te sòti pou yon bon maten nou nou foure men nou, nou di n ap kontinye travay ke ki te kòmanse, n ap raple l, depi 2021 sou administrasyon Jovenel Moïse lan, ki se kanal sa a ki li menm pral desèvi le département du Nord-Est peyi a. Kote lide sa a te sòti yon bon maten pou n di pou n ap kontinye travay lan? Bon, lide sa a, se pa yon bon maten li sòti. Lide sa soti bò kote peyizan yo ki depi 2013 t ap mande pou yo konstwi yon kanal pou yo, pou yo, paske yo anfas la Repiblik Dominikèn la, se sou fwontyè yo ye, yo wè ki fòm agrikilti ke Dominikèn yo ap fè paske yo gen dlo. Yo menm, yo te kòmanse ak bout wou yo, yo menm pou yo te pete yon kanal pou yo te pran, ak pikwa yo pou yo te pran dlo a. E se konsa yo te vin jwenn yon pwojè avèk sou prezidan Michel Martelly, e pwojè a te vin kanpe. Pwojè a kanpe pandan apeprè 5 an. Se an 2018 pwojè a rekòmanse. Men sepandan, an 2021, lè ap rive bò kanal la, pou konekte kanal la avèk rivyè lan, Dominiken kòmanse voye pye. Yo deside ke nou pa dwe pran, nou pa dwe pran priz lan paske nou pa genyen dwa sa, paske se yo menm ki sipoze fè manje ba nou pou nou manje. Paske yo estime ke nou sou titèl, nou sou dominasyon ekonomik, nou pa gen dwa pran jan de desizyon sa yo. 26 fevriye, 26 avril 2021, te jiska rive gen militè dominiken ki te antre ame sou tèritwa ayisyen an vin bay teknisyen, ouvriye ki t ap travay sou chantye a presyon pou kanpe chantye a. Se konsa, aprè ensidan sa a, Ayiti te voye yon delegasyon al chita avèk omològ yo, delegasyon ki fè pati de sekretarya teknik binasyonal bò kote pa nou an, t al rankontre avèk omològ yo an Repiblik Dominikèn. Bon, aprè tout demonstrasyon, yo te prezante yo pwojè a, e teknikman, yo fini pa aksepte ke nou p ap devye rivyè a, paske gen yon trete ke nou te siyen avèk la Repiblik Dominikèn an 20 fevriye 1925, le traité de paix, d'amitié perpétuelle. Alo? Bon, n ap konprann sa, gen yon ti pwoblèm entènèt, e la kominikasyon an, li momantaneman koupe, e nou ap refè kontak avèk enjenyè Pierre Wideline, ki vrèman t ap pote dè eksplikasyon trè itil pou entènot Pwen Wouj yo. E sou, vwala, ou nou t ap pote, ou te rive nan sinyati akò la. Ah, ah. Bon, se yon pwoblèm paske e gon rezo dominiken ki monte sou telefòn mwen depi lendi. Ok. Sa fè ke m pa ka kominike byen, tout apèl yo ap tonbe. Oh wi. Wi, wi. Wi, wi, ann kontinye. Wi, wi, kontra siyen, yo di yo aksepte, yo dakò ke nou p ap devye rivyè Masak la, paske selon atik 10, m pa konn si m te di nou Traité de paix et d'amitié 20 fevriye 1929 lan, Se la n te rive. Kenn, youn nan, wi, youn nan de peyi yo pa dwe devye trajektwa rivyè lan. Lè fini, menm trete sa di, Li pa enpòtan ki kote rivyè lan pran nesans, depi l fè ofis de rivyè transfwontalyè, se yon resous pataje ke li ye e li dwe pataje de manyè jis e ekitab. Men Repiblik Dominikèn, le fè ke rivyè a pran nesans lakay li, yo deside se dlo pa yo li ye, nou pa gen dwa ladan. Sepandan, nou genyen 2 afliyan, 2 gran afliyan ki an amon e vin devèse nan rivyè Masak, nou gen apeprè 3 pi ba. Lè m di afliyan, se lè rivyè pa nou yo. Nou gen rivyè Kapotiy, ki rele rivyè Bèna, nou gen rivyè Jan de Nant, ki al tonbe nan rivyè Masak. E lè li rive nan rivyè Masak, se li ki fè rivyè Masak, rivyè sa yo, afliyan sa yo k fè rivyè Masak vin sa l ye an aval bò kote nou an. Paske lè kote rivyè a pase an Repiblik Dominikèn nan, yo gen plizyè gwo enfrastrikti de kaptaj do ke yo fè, ki fè lè l rive, e lè yo rive nan konfliyan kote de rivyè yo rankontre an, se sanse se prèske yon ravin ki vin rankontre avèk de rivyè pa nou an ki desann ki vini an aval bò kote n ap fè kanal la ki fè rivyè Masak sa l ye jounen jodi a. E menm si nou pa te genyen rivyè ki te devèse nan rivyè Masak, nou t ap toujou genyen menm dwa avèk la Repiblik Dominikèn. Menm jan yo gen 11 priz lan, nou gen dwa a 11 priz. Alò, an palan de 11 priz. Sèl anomali ki genyen sou kesyon rivyè Masak lan, se ke nou pa gen ase priz. Se sa ki pwoblèm nan. Pataj lan pa jis e ekitab. Alò, an palan de 11 priz, enjenyè. An palan de 11 priz enjenyè, nou sot fè yon ti pale la avèk yon agwonòm ki ayisyen, ki li menm ap travay kòm pwofesè nan yon inivèsite lòt bò a, an Repiblik Dominikèn. Li pale de 11 priz sa, men pami yo genyen, li pale de 2 akedik. Wi, gen 2 akedik. Ya, de 2 akedik, sa vle di yo fè yon itilizasyon vrèman eksesiv de rivyè a, bokou plis ke nou. Yo menm fè kaptaj de rivyè an la. Alò, de, vwala, de rivyè an. Exactement. Non, se 11, se 11, se 11 prelèvman yo fè. Akedik lan fè pati de 11 prelèvman yo. Prelèvman yo, yeah, vwala. Vwala. Alò, n ap pale teknik, gen yon, byen fò n di diskou yo y ap chanje de tanzantan, e prezidan te pale de konstriksyon anachik ki ap fèt san okenn teknik. Ou menm kòm enjenyè ki ap sipèvize travay lan, ki nan travay lan, ki sa w ka reponn, ki garanti ou kapab bay piblik ayisyen an sou konstriksyon kanal sa a? Se vre travay yo te kòmanse, se plantè yo avèk dè bòs ki t ap travay sou li. Men lè nou rive nou menm bò kote peyizan yo, nou konnen ke travay sa pa ka travay bòs. E bòs pa gen teknisite pou jan de travay sa yo, se pa masonri ke l ye. Se nan sans sa nou te fè apèl a dè enjenyè, dè agwonòm, dè topograf, dè enjenyè idwolik, dè enjenyè sivil pou te vin e bay kolaborasyon yo bò kote ekspètiz yo bò kote peyizan yo. Nou gen yon kò denjenyè la ki gen apeprè 20 enjenyè k ap travay e ki an konsiltasyon avèk dè enjenyè aleksteryè, dè enjenyè idwolik, dè agwonòm ki gen. Bon, se dènye tan, bon, Leta ap vini timidman, paske nou, nou te toujou di se yon ouvraj de Leta, se Leta ki kite vid lan, peyizan. Ay, ay, ay. E genyen ti pwoblèm, n a pral kontinye refè apèl lan, alò refè kontak lan, retabli kontak lan avèk enjenyè Pierre pou n kapab fini. Vrèman, l ap di de bagay trè enpòtan, e l ap di de bagay ki trè enpòtan la a, e ki merite aske nou ta kapab. E vwala, e bagay la vin pi difisil la kounye a pou n etabli kontak avèk madam Pierre ki t ap di, n ap raple l, di de bagay trè enpòtan. Ok, gen lè t ap rele nou tou. E pandan n ap rele l lan, e la, ok, ok, li gen lè ap rele nou tou pandan n ap rele l lan, ann kite li rele nou. Paske li se trè enpòtan sa k ap di la a, genyen, se tout moun k ap pote kole, tout sektè, madam Pierre pale de yon rezo denjenyè Yon rezo denjenyè, ou t ap pale de yon rezo denjenyè la ki mete tèt yo ansanm pou travay sou pwojè a, Madam Pierre. Byen antandi, nan premye tan yo te vini, popilasyon an te wè yo kòm dè entri. Kòm dè entri, paske popilasyon trè mefyan. E pa rapò a pozisyon Leta, yo ka konprann se moun yo te vle retade travay la oubyen kanpe travay la. Paske lè y ap fè travay yo nan fason pa yo, enjenyè ap mande pou defèt yo, yo te gen pwoblèm ak sa, jis enjenyè yo te kite chantye a, men aprè sa, nou te rejwenn enjenyè yo, yo retounen sou chantye. Kounye a, enjenyè yo evalye, pandan y ap travay, paske pa gen kanpe, enjenyè yo kontinye evalye travay lan, paske sa moun yo te konprann ke travay lan te prèske fini an, non, travay lan pa prèske fini. Travay lan ka petèt a 40, 50 pousan, men gen anpil travay ki pou fèt. Enjenyè yo genyen pou yo fin evalye travay ki dwe fèt yo, yo pral ba nou devi estimatif epi kwonogram daktivite pou yo di nou ki lè kanal lan, konstriksyon ap fini. Ok, ok. Dènyè kesyon, Madam Pierre, nou ann pale de retonbe. Ki retonbe ke kanal sa kapab genyen sou depatman Nòdwès, Nòdès peyi an an patikilye, men peyi a an jeneral, an tèm dagrikilti, an tèm de manje, an tèm de pwodiksyon ke nou kapab fè nan depatman an? Bon, fò m di w, bon, m ap pwofite de kesyon sa a pou m salye e voye yon gwo kout chapo pou Ayisyen ki nan dyaspora ki fè de koz sa a koz pa yo. E s on bagay ekstraòdinè lè ap gen dè Ayisyen ki nan dyaspora ki pa menm ka vrèman pale kreyòl. Epi ki tèlman pran bagay lan, yo tèlman montre yon atachman pou peyi yo, se ekstraòdinè paske m pa t imajine sa. Repete kesyon an pou mwen, silvouplè. Kesyon an, retonbe yo, paske fè kanal la se youn, men fòk nou travay yo. Wi, lè kanal lan fini, se yon kanal ki, byen antandi, fè kanal lan se youn, fini kanal dirigasyon ki pou al awoze tè yo, se yon lòt bagay. Fò moun ki vle sipòte yo konnen sa. Men lè kanal lan rive efektif, operasyonèl, l ap ka wouze apeprè 3000 ekta de tè, ki ka bay, jan teknisyen yo fè nou kwè a, antre 15 a 20 mil moun travay. Sa a, se de moun n ap pral genyen k ap rete travay lakay yo, paske se nou menm Ayisyen ki fè agrikilti an Repiblik Dominikèn. Moun sa yo ap rete travay nan diyite lakay yo, paske se sa yo bezwen. Moun sa yo, Nou menm kòm konsomatè, nou pral manje pi bon kalite manje paske manje nou manje an Repiblik Dominikèn yo, mwen m toujou di, mwen te fè eksperyans lan nan mwa de, nan mwa novanm 2022 lè nou te fèmen fwontyè lan paske Abinader t ap trete e konpatriyòt nou yo kòm dè mwen ke ryen, nou te deside fèmen fwontyè a. Èske w konnen manje ki vini sou fwontyè lan, sitou pwodui marechè yo, kawòt, chou, bètrav, militon, bagay sa yo, lè nou pa achte yo, se jete yo jete yo. Yo pa al vann yo mache sou mache Repiblik Dominikèn. Manje sa yo fèt pou konsomasyon ayisyèn. Paske sa m vin aprann, a 2 oubyen 2 jou avan yo vin ak manje yo, yo fè aspèsyon sou pwodui sa yo. Men gen de pwodui ke lè w fè, lè w aspèje sou pwodui, gen de pwodui chimik ke lè ou fè aspèsyon avè yo, gen yon tan pou pran pou toksin ki nan pwodui sa yo elimine. Ebyen kòm se Ayiti y ap voye yo, yo ka fin aspèje yo jodi an epi yo pote yo pou nou demen si Dye ve. Sa fè tout toksin yo rete, toksin sa yo al akimile nan ren nou ki ban nou tout sòt de maladi. Bon la medsen yo ka eksplike nou sa pi byen. Moun nan ou tande, nou pa t konn tande Ayiti moun bezwen dyaliz, moun gen tout kalite pwoblèm sa yo. Se manje pwazon sa yo n ap manje an Repiblik Dominikèn nan. Enben sa ap fè nou manje e bon manje de kalite. E sa a tou, se yon egzanp l ap ye pou nou kenbe. Se sa k fè tout moun Wanament konsyan. M rive yon kote la n ap pale, gon moun ki ap fè yon ti diskisyon sou wè jan tout moun yo ap di non nou pa gen dwa sa, nou pa gen dwa sa Wanament paske nou genyen kòm devwa pou nou mennen batay sa a jiskobou, paske se pa batay pou Wanament, se pa batay pou Ferye k ap mennen la, se batay pou tout Ayisyen, se batay pou diyite, souverènte tout Ayisyen k ap mennen la. Ebyen sa, avantaj ke li genyen dan limedya, Se regain de patriotisme ke ou santi lakay tout Ayisyen, santiman nasyonalis ki refè sifas, e solidarite ke nou genyen antre nou, sa fè nou konprann ke Ayisyen te bezwen yon koz, yon koz pou yo, yon koz jis pou yo batay pou li. Sa se yon lòt enpak ke mouvman k ap fèt sou kanal lan genyen. Kounye a, nou pral awoze tè. Olye n ap pale de agrikiltè, n ap pale de peyizan, kounye a, nou pral pale de antreprenè agrikòl. Paske lè mwen gen, mwen gen peyizan mwen rankontre k ap di m, lè yo jwenn dlo a, lè yo rekòlte diri, yo vann diri pou apeprè 2 milyon de goud, sa se ti peyizan yo ye annatandan, lè yo gen dlo, n a imajine kisa y ap ka fè. De dènye bagay la, s on modèl. Nou dwe reyisi mouvman sa a, nou pa gen dwa a lerè, nou pa dwe echwe, paske li pral tounen yon pwojè pilòt pou tout lòt kote ki gen rivyè, pou nou konstwi de kano dirigasyon pou awoze tè yo, pou nou pwodwi manje, pou nou soti nan anba depandans Repiblik Dominikèn nan kesyon alimantè, pou nou reprann souverènte alimantè nou. Mèsi anpil madam Wideline Pierre, e vrèman nou te swaf pale ak ou, men wa konseye e peyizan yo, moun Wanament, moun Nòdwès, moun Nòdès, e pou yo kapab fè e mete men ansanm pou se gran pwojè ki fèt, se pa de ti pwojè. Mèsi anpil madam Pierre. Bon, e kominikasyon an te li menm te koupe la tou. Vrèman nou te gen plezi pou nou pale avèk madam Wideline Pierre ki se yon militant politik, yon ansyèn kandidat a la deputasyon ki li menm tap ki li menm ap pote kole nan kesyon konstriksyon kanal la. Ebyen nou te gen plezi pale ak li nan emisyon Pwen wouj. Epi lòt enfòmasyon pou n fini, eben pandan bandi yo ap fè apoloji de kesyon tèt ansanm, de kesyon mete yo mete ansanm, y ap envite moun vrèman vin pase nan Matisan, al pase nan Kanaran. Enben, yo lanse yon inisyativ la m tande ki rele Viv Ansanm, e kote y ap plede fè yon pakèt voice soti, e la kote y ap eksplike, fè tèt yo pase pou enfant de chœur, e fè tèt yo pase pou bon moun, malgre tout tribilasyon nou konnen yo fè popilasyon an pase, yo kontinye ap fè popilasyon an pase. Enben, e moun ki te panse ke moun, ki te kòmanse pran moun sa yo oserye, detwonpe nou paske menm yè la a, enben yon gwoup bandi debake nan komin Sodo, enben al simaye latwoublay, al simaye tèt chaje nan komin Sodo, boule komisarya, gen moun ki mouri, gen yon videyo la a, nou pral envite w gade la a touswit, kote nèg yo mete, konpile yon pil moun ansanm, epi ap menase yo. Gade. Men yo, men yo, bann fatra, bann fatra. Men moun Sodo yo, nou wè yo. Men fatra, men yo, men yo, yo pa anyen. Yo pa anyen, yo pa anyen, yo pa anyen, yo pa anyen. Men bann kaka Sodo yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Men yo, men yo, men yo, men yo. Men yo, kaka sou nou, pipi sou nou la, nou tout pral mouri, nou tout pral mouri. Nou tout pral mouri. Bawon atè a, chamo atè a, chamo sou fyèl nou la. Nou pral fon ti pale la avèk Lionel Lazarre ki se kowòdonatè jeneral Synapoha, Synapoha ki se Sendika Nasyonal de la Polis Nasyonal Dayiti. Enben, e la bandi, jan n t ap di l lan, debake nan komin Sodo, yon komin ki pezib, e ben, e debake la, gwo zam, epi mete dife nan komisarya. Lionel Lazarre, kòman nou ye? Byenvini nan emisyon Pwen Wouj, s on plezi pou nou resevwa w. Ban nou ti enfòmasyon nou la de sa k pase Sodo a. Bonswa José Lexidor, m salye tout entènot k ap tande emisyon Pwen Wouj. S on plezi ke m ansanm avèk nou. E efektivman, yè aprè midi ki te vandredi 22 septanm 2023 a, jan anpil moun te kapab konstate l sou rezo sosyo yo, moun Sodo t ap mande ranfò a lapolis paske nèg ak gwo zam fann fwa nan men yo ki sòti nan zòn Kanaran, e nou tout konnen ke baz Kanaran kiyès k ap dirije l se yon sèten de Jeff ki ap dirije baz Kanal lan, ebyen debake nan zòn Sodo, kòmanse tire, tout moun panike, e m ap gade gen 7 moun ke nou wè ki mouri, e gen nan moun sa yo se, wi, 7 moun ki mouri, e sa li konfime avèk majistra komin nan ki bay bilan de kantite moun ki mouri. E w ap gade w wè, se de moun ki t ap sòti nan jaden, paske gen ki mouri avèk bòt, avèk manchèt ki nan men yo, makout nan do yo, se de moun ki t ap sòti nan jaden. Nèg yo nan rantre a, m byen kwè nèg yo te kidnape yon moun, alò yo pran yon moun, yo rantre avè l, kounye a popilasyon an li panike pa rapò avèk sa. Bon, ou konnen ke lapolis li menm, lè gen jan de bagay sa yo, fòk li mete l o dyapazon, fò l mete l sou men l. Men se byen domaj ke polisye, fò n di w ke se yon bagay ki etonan anpil, nan moman an, te gen sèlman 2 polisye ki te nan komisarya Sodo. Non, poko, yon zòn. Mesye Lazarre, kòman? Non, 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 fon ti kanpe. Nan yon komisarya, ou di m 2 polisye? Efektivman, sitou yon zòn tankou Sodo, ki se yon zòn touristik ke l ye, moun toujou ap vin vizite Sodo, pa rapò avèk pozisyon l, pa rapò avèk sa ke li reprezante. Tout enfòmasyon nou jwenn o nivo Synapoha a, nan moman atak la, te genyen 2 polisye sèlman ki te nan komisarya a. Malgre ke nèg yo kòmanse riposte, men frap ke mesye bandi yo ap bay la, sa pa ka anpeche ke nèg yo kanpe, yo reziste. Efektivman, nèg yo retire kò yo pou yo pa kite po yo dèyè. Kidonk, se konsa sa ye. Epi tou, nèg yo rantre nan komisarya a, nèg yo boule komisarya, tout sa yo jwenn anndan komisarya a, paske komisarya Sodo a, lè w antre ou jwenn komisarya epi tou dèyè a gen yon lòt espas ankò, nèg yo boule tout komisarya a. Pa t gen prizonye nan, pa t gen moun ki te nan gadavi? Non, pa t gen moun. Selon youn nan reprezantan Synapoha a nan depatman an, yo fè konnen ke pa t genyen moun ki te nan gadavi nan komisarya. Alò, Mesye Lazarre, gen yon bagay ki toujou entrige m, m plenyen l vire tounen, men l pa janm chanje. E ou sot konfime la ke te genyen 2 polisye nan komisarya a. Alòske gen de sitwayen ki pa gen okenn responsabilite ofisyèl nan gouvènman an, ki genyen près pakèt polisye dèyè yo ap ba yo sekirite. Sou ki baz? Mwen, m panse ke se youn nan bagay nou menm o nivo Synapoha a, a chak fwa ke n ap pale, e nou toujou denonse sa yo. E tout moun konnen kòman sa ye, lapolis la toutan y ap plenyen de pwoblèm efektif, pandansetan, jan ke ou sot di l la, gen de sitwayen, de sitwayèn andedan peyi sa a ki pa gen ni tit, ni kalite, ki pa gen yon responsablite andedan Leta, ki genyen efektif konplè yon komisarya. Wi. Ki ansanm avèk yo, ki gen efektif yon komisarya. Kòman ou ka imajine yon komisarya ap gen 3 polisye, ap genyen 6 polisye kòm efektif, pandansetan yon sèl endividi genyen 5, 6 polisye ansanm avè l. Sou ki baz? Nèg la te ansyen minis, li gen polisye ansanm avèk li, li te depite, li gen polisye avè l, li te senatè, li te direktè jeneral, li gen polisye ansanm avèk li. Li pa t gen anyen tou, gen ki pa t menm eli, ki poko menm gen 7 moun ki vote yo nan eleksyon, epi ki genyen de moun sou baz gwo gòj yo konn pale nan radyo, epi fè bri, fè menas sou baz yo konn ap destabilize gouvènman, epi yo gen pouvwa kounye a, epi yo genyen de yon ansanm de polisye avè yo ki. Alò, èske sendika a, nou pa pale sa avèk direksyon EPNH lan, èske n pa goumen kont sa tou, paske li vrèman pa gen sans? Nou toujou pale sa, e dèfwa nou nan radyo nou toujou pale sa, men piga nou bliye tou, lapolis la gen plis politik ki fèt ladann ke teknik. Se sa fè ke nou toujou mande ke pou yo depolitize lapolis la. Paske jodi a la, li klè pou tout moun, se ke tèlman gen bwa politik anndan lapolis la, direktè jeneral lapolis la pa kapab reziste avèk yon demand. kèk lidè politik fè ansanm avèk yo, paske si se nan ekip yo li ye, si se nan yo, se menm yo menm nan, li pa pral refize yo. E se youn nan pi gwo bagay k ap kraze lapolis la, paske poko janm gen yon direktè jeneral lapolis ki monte, ki pou di bon definitivman, depi yon moun ou pa gen yon responsablite, oubyen w te gen yon responsablite anndan Leta, li pa la ankò, ou pa gen dwa gen polisye ansanm avèk ou, paske komisarya yo an pwovens yo, sitou komisarya an pwovens yo, yo trete yo an paran pov, yo pa fè anyen. E sa k ap pase la yo, li repete nan tout bwat Leta yo. Dèfwa m konn mande on moun a ki santiman lè w di w se direktè depatmantal lapolis, lè w di w se direktè depatmantal sante piblik, lè w di w se direktè depatmantal edh, lè w di w se direktè depatmantal ministè anviwònman, kisa w vo, kisa w itil? E nèg yo toujou gen tandans, chèf le depateman an, kòm se la y ap viv, yo toujou vle kenbe tout materyèl yo nan chèf le depateman, yo neglije komisarya ki an pwovens yo. Nou menm n ap kontinye pale, n ap kontinye denonse sa yo, paske yo pa kapab rete konsa, e nèg yo kounye a y ap met tèt yo se nan vil pwovens yo. Mwen, komisarya ki an pwovens yo gen mwayen, gen repondong, si toutfwa gon atak ki fèt, pou yo kapab reponn an atandan ke genyen ranfò ki vini. An palan de komisarya ki nan pwovens yo, mwen menm, bon, e atravè emisyon Maten Deba, nou te konn fè tout peyi an, m sonje m al nan yon komisarya, e menm moto yo pa genyen, pa gen machin, menm yon grenn moto komisarya pa genyen, e lè nèg yo al fè operasyon, dèfwa se sou bèt y ale, dèfwa se kamyonèt yo konn pran avèk moun yo al arete a. Èske Synapoha pa plede, paske alòske ou tande tanzantan gen de peyi etranje ki ap fè de don de véhicules à la PNH, de lot de véhicules à la PNH, e komisarya yo nan aryè peyi, nan aryè peyi an, pa janm, pa, alò, toujou ap plenyen pou kestyon e materyèl pou yo travay. Mwen menm, mwen viv sa, e nan depatman Nòdwès peyi a, gen kèk kote, gen kèk komin, nou pase, enben, polisye yo, komisarya a pa menm genyen yon grenn moto. Bon, m panse ke se travay sa ke n ap fè, paske se yon remak ke nou fè prèske nan tout peyi a, e jan nou di l, direktè yo toujou gen tandans kenbe materyèl yo o nivo de chèf lye depatman. Paske lè ou se direktè depatmantal lapolis, kidonk ou gen tout yon depatman ki sou kont ou. M panse ke ou vizite komisarya yo, ou vizite sou komisarya yo, ou wè ki pwoblèm ke yo genyen. An prensip, dwe gen priyorite, paske gen de zòn ki kapab gen priyorite an atandan sou yon lòt. M pral pran yon senp egzanp avè w. Kòm mwen menm mwen se nèg Bèlans, se li m plis konnen, m ka pran egzanp. Lè w pran awondisman Bèlans, li gen 4 komin ladan l. Li gen Bèlans, Gran Gozye, Ansapit, Tyòt. La l vin ba ou 4 komisarya, epi tou nou vin gen 3 sou komisarya nan awondisman an ki vin ba ou 7 ant komisarya e sou komisarya. Èske w konnen awondisman sa a pa gon grenn machin lapolis? Sòti Bèlans rive Ansapit, pa gon komisarya ki gon mot, ki genyen, se yon vye moto yo genyen, e yo pa gen yon machin. Kòman yo fè patwouy? E nou menm, bon, nèg yo rete nan komisarya yo. Èske w pral mande nèg al fè patwouy yon kilomèt, 2 kilomèt a pye? Non. Sa pa, li pa rekòmande. Nou ap batay tou pou nou wè kòman ke te kapab gon baz idmo nan awondisman Bèlans la. Poukisa? Se paske lè w pran Jakmèl a Bèlans, pa gen wout pou sot Jakmèl. Pou antre Bèlans, fòk se nan wout. Èske w ka imajine si gon entèvansyon, si gon pwoblèm o nivo Bèlans, pou sot Jakmèl, pou udmo sot Jakmèl, pou l rantre Bèlans, ou wè ki kantite dega k ka fèt pandan se tan. Menm lè baz udmo a te Tyòt, li te Gran Gozye, l ap pi vit rive. M pa bezwen di w si gon pwoblèm Tyòt, bakòp ap sòti Jakmèl pou rive Tyòt, w ap fè nenpòt 8 èdtan nan wout. Kidonk, Se de bagay ke yon direktè depatmantal, e sa m ap di w la la, li valab pou tout lòt komin, depatman yo, yo trete yo konsa. Kidonk, nou kwè ke jodi a la li enpòtan, fòk gon travay ki pou fèt, fòk direktè jeneral lapolis la wè nesesite ki genyen pou yo fè de demach, fè de demand pou di bon, peyi a, gon pakèt kote ki pa gen moto, ki pa gen machin, ann gade kòman n te kapab mande on 100 machin, on 150 machin, kounye a la, nou pral bay priyorite avèk on seri de komisarya ki pa genyen. Nou kòm nou santi ke se yon lapolis Repiblik Pòtoprens ki ap fèt, byen ke nou konnen ke majorite gwo pwoblèm k ap jere yo, se nan depatman Lwès la yo ye. Men atansyon, bandi yo kounye a la, yo nan tout peyi a. Kidonk, fòk omwen ke gen mwayen. Fòk yon komisarya ki an pwovens kapab gon 2, 3, 4 fizi daso. Si gon ripòs, nan yo gen minisyon, si gon bagay k ap fèt pou yo kapab kanpe goumen annatandan ke bakòp vini. Men nou kwè ke sa yo, se pou yo fèt, paske si n ap fè lapolis, si n ap fè peyi, fò n panse avèk vil pwovens yo tou, ki trete an paran pov. Mèsi anpil, Mesye Lionel Lazarre. N ap raple ou se kowòdonatè jeneral Synapoha. Mèsi anpil pou entèvansyon w nan emisyon Pwen Wouj. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Vwala, se te kowòdonatè jeneral Synapoha a, Lionel Lazarre ki t ap pote eksplikasyon pou nou sou, enben, anvayi sa a, pote boure sa a ke bandi Kanaran fè sou, nan komin Sodo, alòske y ap pale de lapè, y ap pale de viv ansanm, y ap pase tèt yo nan betiz, y ap pase moun nan betiz. E zafè gade yon moun k al pran yo oserye, paske bandi se, e se, pa gen eta dam, en, bandi pa gen eta dam. Antouka, n ap kontinye, eben, e swiv, kontinye travay pou peyi a, men tire, atire atansyon e moun ki di yo se otorite yo, moun ki la yo, yo di yo se otorite, enben, fòk yo asime responsabilite yo, paske, enben, pa, djòb la pa sèlman genyen privilèj, en, djòb la pa sèlman genyen privilèj, e se travay pou travay lòske yo ba w yon pouvwa, e lòske ou gen yon pouvwa nan men w, se travay pou travay. Antouka, e nou pral gade la pou n kapab fini emisyon sila, si n kapab fè yon kout pye e sou, nan Wanament dirèkteman, e avèk Frantzley, e Frantzley ki se e zanmi nou, e repòtè nou nan nò peyi a, e ki li menm e reprezantan nou nan nò. E Frantzley, kòman nou ye? Nou konnen e depi semèn nan la ou mete e pwojektè ou, limen kamera ou sou vil Wanament, la kote w al gade e kòman konstriksyon ap vanse, ki aktè politik ki ap avanse, ki ap rantre, ki ap vin pote solidarite, ki atis. Men tou, paralèlman, genyen yon ansanm d'Ayisyen ki ap soti volontèman de la République Dominicaine ki ap rantre lakay yo vin patisipe. Kòman sa ye e sou fwontyè la? E nou di bonswa José Lexidor, nou salye tout teknisyen k ap pèmèt gwosè emisyon sa ki se Pwen Wouj etabli kò l nan sou tout teritwa, sitou nan mond lan. E n ap salye tout entènot nou yo. Se yon plezi pou nou rantre nan emisyon an aprè midi a pou nou kapab di kòman travay yo ap vanse, kisa k genyen nan Nòdès, espesyalman Wanament nan plèn Maribawo, paske se la tout je fikse nan moman la. Ebyen, depi nou gen kèlke jou, poukwa pa anviwon 2 a 3 semèn depi ke nou nan Nòdès la, n ap kontwole, n ap gade kòman travay yo ap avanse, kisa k ap fèt, kisa ki genyen, ki evolisyon ki genyen. Nou kapab di, José, depi lè travay la kòmanse a, te toujou genyen prezans, n ap prale sou le plan sekiritè dabò, paske ou konnen tout sa k ap fèt, sekirite a se menm, sekirite a trè trè enpòtan pou nou. Ebyen, nou kapab di, malgre sòlda dominiken yo te toujou ap ranfòse sou tout teritwa nan fwontyè pa yo a, ebyen, ann Ayiti, bò kote pa nou, gen jiska mentnan se sèlman prezans ajan BSAP yo ki toujou genyen. Lè Polifront pa nou pase, yo pa menm fè yon 2 zè nan espas la, e ou kapab wè se anviwon 4 a 5 grenn ki vini, aprè yon 30 45 minit, yo vide les lieux. Sa vle di, n'était-ce pas prezans ajan BSAP yo ki sou plas, ki asire sekirite a, paske, José, pou tan ke m genyen nan espas sa, n'était-ce pas prezans ajan BSAP yo, te kapab gentan gen yon lòt masak, yon karnaj sou fwontyè a. Paske bò kote ayisyen yo menm, e tout sa yo vle se mache pran sòlda dominiken yo. M ap pale de popilasyon an, paske wè depi popilasyon an, tout sa ke yo vle yo menm se mache pran sòlda dominiken yo, paske yo toujou an mouvman. E sitou, toujou gen yon bann rara ki vini lèzaprèmidi. Depi bann rara sa travèse kanal la, m kapab di, tout tandans, tout entansyon moun yo se travèse, manchèt nan men, baton, sa genyen, pik, pou yo al jwenn sòlda dominiken yo, se konsa l ye. Nou kapab di apati de yè, José, sòlda dominiken yo menm, yo pase nan dezyèm faz. Lè m pale dezyèm faz, nou kapab di pou moun ki nan kesyon militè, nan, m kapab di, ou konnen m pa gen fòmasyon an kesyon militè, nan dezyèm, nan pozisyon 2. E lè n pale de pozisyon 2, se paske kounye a la yo kòmanse konstwi dè zabri e nan espas yo a, mete pil sab, mete sak. Sa vle di se an pozisyon de gè ke nou kapab di sòlda dominiken yo kanpe depi yè maten. Ebyen, lè sòlda BSAP yo wè sa, apati de yè swa, Apati de yè swa, ebyen sòlda BSAP yo, yo menm, yo oblije konstwi anviwon 2 abri nan espas, nan espas Ayiti a, e yo nan moman la y ap prepare pou yo kapab konstwi yon twazyèm, paske yo di si dominiken yo konstwi dè zabri, yo pa konnen egzakteman kisa ki nan tèt yo, ki entansyon ke yo genyen, paske se pa atake yo anvi atake, ebyen fòk yo jere tèt yo tou, fòk yo konstwi dè zabri tou. Alò, ajan BSAP yo menm, yo rete la. Epi nou kapab di, José, mwen vrèman felisite ajan BSAP yo. Pou ki rezon? Se paske yo pa gen fòmasyon pou yo ta kapab jere foul, men w ap wè malgre yo pa gen fòmasyon pou sa, men yo jere foul la tankou se moun ki gen fòmasyon ki abitye jere foul. Paske lè w konnen pèp ayisyen, ou konnen konpòtman yo, ou konnen se yon pèp ki tèti, tèt yo di sa yo vle fè a, se li menm y ap fè. Ebyen pou w kanpe malgre w pa gen yon fòmasyon pou w ap jere yo, pou w ap modere yo san vyolans, la se pa yon bagay ki mens a fè, José. Yeah, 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 yeah. Trè enpòtan, e Francely. E mentnan, lòt aspè anvan nou fini, e m wè gen de lidè la, anpil lidè ap defile la, ap vin pran frem. E kòman popilasyon an akeyi lidè k ap vini, de atis k ap pase pote soutyen yo ak konstriksyon kanal sa a, pou n fini? E sa ki gen José, nou kapab di a konstriksyon kanal la, depi yon moun vini, yo senpleman di w se pa politik ki vin fèt, men depi w poze sa w poze a, yo akeyi w avèk lanmou, kè kontan, aplodisman, se ke yo resevwa w nòmalman, paske yo di nan moman la, se pa kesyon divizyon ki genyen, se inyon ki genyen nan mitan tout Ayisyen, ebyen depi w vini se nòmal pou yo akeyi w byen, si gen yon lòt bagay ki pou regle, aprè sa a, ka gen yon bagay ki regle. Men pou le moman se yon kesyon inyon, se tèt ansanm e k ap avanse. M kapab di nan moman la, José, e kanal, tèt kanal la, sa vle di lè m pale de tèt kanal la kote pou dlo a antre a, nan moman la li a 70 a 80 pousan pou beton fin koule ladan l. Ok. Ok. Alò, gwo lapli, gwo lapli ki te tonbe e nan nòdès peyi an, èske l pa t genyen konsekans sou konstriksyon kanal la? E lè n pale ansanm avèk enjenyè a, sitou yè nou t ap pale ansanm avèk enjenyè a paske nou wè yè lapli a te pare, m te poze enjenyè a kesyon, paske m kapab di gen yon kolèj denjenyè ki konpoze de 9 enjenyè, enjenyè. Men pami, ki konpoze de 11 pito, men nan 11 lan se 9 ki stab, ki toujou ap voye je kòman travay yo ap avanse. Se son dè volontè. Ebyen, gen youn nan nou te pale ansanm avè l, di èske yo pa pè pou si te ta kapab gen yon lapli e ki vini e rivyè a ta an kri, paske pou moun ki konnen rivyè Masak trè byen, lè li an kri e li vin ansanm avèk anpil dlo, li gen yon fòt vitès, debi e tou sa yo, ebyen li te di nan nivo travay la ye la, li pa gen kè sote, li pa pè, men sèlman sa li bezwen de volontè grabyonyè pou kapab, paske li bezwen anviwon 100 a 200 mèt grabyon lè dlo ap vini pou kapab jere sa. Ebyen, pa rapò yon lòt bò kanal la kontinye ap travay, men nou kapab di sou fwontyè Dahabonne, Wanament lan, yo Ayisyen kontinye ap antre Joseph. Paske ni yè ni maten an, nou te fon kout pye lòt bò a. Ebyen, gen Ayisyen, se yo menm ki chwazi antre volontèman, yo rantre ansanm avèk tout afè yo, gen moun ki deklare nan mikwo nou ke yo gen volonte, depi yo jwenn posiblite, y ap tou pase vin travay nan kanal la. E gen plizyè moun ki soti an Repiblik Dominikèn, swa ke Dominiken al pran yo oubyen ki chwazi vini, yo tou pran direksyon kanal la. Nou kapab di gen kèk fi tou ki te pale ansanm avèk nou, José Lexidor, nou kapab di yo fè nou konnen ke se a 4 è di maten ke sòlda dominiken yo al demoute pòt sou yo pou yo te kapab pran yo, mete yo nan machin, ba yo move trètman pou yo kapab pimpe yo an Ayiti. Gen de lè yo mete yo ouvri yon ti espas pòt sòti a sèlman pou yo mete moun deyò, se 11 è epi 4 è. Se 2 lè sa yo mete Ayisyen deyò. Jodi a se te vrèman, vrèman radmare, anpil moun José ke yo ta arive mete deyò sou fwontyè Dahabonne e Wanament lan, José. Mèsi anpil Frensley, vrèman pou yon bèl rale de kòman sa te ye, kòman sa ye, kòman sa ap kontinye ye. Enben, kontinye founi je gade, enben n ap bay moun yo randevou pou yon lòt Vwa Lakay avèk Francy lòt samdi, enben pou n kapab enfòme yo, kenbe yo enfòme de tout sa k ap pase nan depatman Nòdès lan, nan kesyon kanal la, men tou nan fwontyè, sou fwontyè Dahabonne nan. Mèsi anpil Francy. Mèsi José, mèsi a tout moun ki te branche, k ap koute, k ap gade. Se yon lòt fwa pou yon ribrik parèy. Vwala, se te zanmi nou Fransley ki se reprezantan nou nan Kap Ayisyen, men enben li te rann li nan depatman Nòdès peyi an pou l t al founi je gade kòman konstriksyon, travay konstriksyon yo ap kontinye, men tou Ayisyen k ap kite Repiblik Dominikèn volontèman, ni sila yo yo ap depòte tounen lakay yo, enben Fransley t ap ban nou tout detay. Vrèman, emisyon an te chaje tankou lapolòy, nou te pran plezi pou n te pote l ba ou paske, enben, fokis lan te mete sou konstriksyon kanal lan, enben, kanal lan p ap kanpe. JL avè w. N ap di w mèsi, ou menm ki t ap swiv emisyon Pwen Wouj pou jodi an. N ap envite w fè sa pou nou. W ap abone ak Repiblik, w ap aktive klòch notifikasyon an, yon mannyè pou w kapab sipòte w, pou w kapab sipòte nou. Si w di w renmen travay ke n ap fè a, fason w kapab fè l se, enben, abone ak nou epi pataje emisyon sa a pou pèmèt ke plis moun pran, genyen aksè ak li. Pataje emisyon sa a bay fanmi w, pataje emisyon sa a bay zanmi w, yon mannyè pou n kapab rete pi pwòch ou, yon mannyè pou kapab ouvè kominote a a plis moun toujou. Mèsi anpil ak ou menm ki t ap swiv emisyon sa a.